Li gon pwovèb ki di w, si w gade sa poul manje, ou pap janm manje poul. Eh, gade yon pawòl mesye. Bèl moun, pandan se tan, ki kote w ap viv? Sendomeng. Konbyen timoun ou genyen? 2. M gen 3 wi. E a konnen w sot di pa genyen an? Non, m gen 3. Èske w pa pasante m si m gen 3? Ya, sa pa pwoblèm. Depi w byen jere papi an, pa gen pwoblèm non. Se ou menm k apre fè m gen pou m ka kondi timoun yo byen wi. Ah, ti nèg la pa sou serye. Kòman m fè pa sou serye a? Bon, kounye a w sot di w pa gen yonn, ou pa gen pyès. Kounye a ou di w gen 3. Kisa pou m pran ladan yo la? M ap mete w pou mwen wè si w enterese ak si w pa enterese. Trip misye ap trip wi. Kòman trip la? Bon, aktyèlman, wè, bon m mete w alèz. Wè, si w enterese a mwen menm, m ap prive w pou nou pale. Anpi, pou Bondye fè mwa de jen, m gon ti fèt m ay fete la pou mwa de jen, m te ka fete ansanm avè w. Men m pa konnen si sa ap deranje w ou menm.